konnen yo renmen san filtè m pale. Yo renmen anpil respè pou ou man, but m konprann sa w di a e m dakò antyèman avèk sa w di a. Rap w ap fè a gen moun ki renmen l, rap ou te konn fè avan nèg ki renmen l, ou gen ansyen mizik yo la ka tande l, but ou gen yon rezon pou sa k fè w ap fè rap sa yo. Respè pou ou patizan. Epi m renmen jan w pale a, jewografikman palan se sa m te di w repete menm bagay la. Pou Big Fa, Big Fa pa, m p ap redi w ankò, m pa vle w di w fè kòb nan rap. Mwen menm, m ka di m fè kòb nan rap paske m p ap travay, m pa pral bay blan lè. M gen kòb m ka al yon kote m achte yon Maserati, m ka al peye bil kay mwen isit. M ka peye bil mwen Ayiti. M ka byen viv san m pa al travay a moun. M fè kòb nan rap. Rap se pwofesyon m. Èske rap se pwofesyon Big Fa? Non. Big Fa sa e pitit gason m. Pou m pale yon nèg, yon nèg te di yon bagay sou gwoup la, e rap kounye a yo, m pa ka gen modèl rap sa yo. M pa gen pwoblèm bay modèl rap nèg ap fè kounye a. Men, m pran pa tout nèg k ap rap kounye a yo. Èske sa yo janm, yo pa janm brennen Fantom. Yo pa janm brennen Fantom pandan yo. Tout, gon nèg ki te di rap y ap fè kounye a, li ale kite m, li twòp pou mwen. Men m pran pa tout nèg k ap fè rap kounye a yo. Men pa janm gen youn ki brennen m. M still montre yo granmoun met granmoun li la e granmoun ki la. Pou m vin kounye a Big Fa ou menm, respè pou ou frape. Pou m vin sou Robenson, m dakò antyèman a Robenson tou. Pou m la, m kon mizik m fè, m pa mete ko mete l deyò, because Drama k ap pale la, li te gen pou l fè videyo a. Se yon kolabo gen DJ Brian, li gen Big Fa, li gen Biggie Style, kòm 3 nèg ki ap viv isit. Li gen mwen menm, Blaze One Dotty sou li. Mizik sa la. Big Fa gen mizik la. Big Fa gen mizik la nan men, sou telefòn li, men si sa l fè avè l. Ou konprann? Mizik sa la. So, pou m di w byen, definitivman la, ni Black PJ, ni Cléo, m rezime bagay la, yo vin jan m di l la. Se pa di m di nèg k ap fè rap isi yo pa fò, nèg yo fò. Men pito nèg yo pale, yo rele bagay la rap state pou pozisyonman yo, jewografikman jan Cléo m di a. Because rap state, sa pa egziste. Paske lè w di rap state, se rap ameriken w di. Èske m fè manti, Franco? Non, depi w di rap state, state eksplike sa pou l eksplike a dirèk. Se rap ameriken. Men mesye, si m t ap fè rap state, kote m te ka, kote moun t ap menm gade nou menm mesye? Pou valè rapè k gen underground k ap rap nan lari la k pa ka siyen, k pa ka ankenn kote mesye. M konn ap gad nèg nan lari mesye, nèg ki ap mennen la yo pa ka pa air nan rap devan yo non, Ozetazini. Konn ap gad de seri de freestyle battle nèg yo ap tèlman lage punchline, de seri de bagay atè mesye, m pa konn kote nèg sa yo jwenn ap bay yo. Sof ke misye Big Fa sot di e li fè kòb l al jwe Kanada. L al jwe Kanada. Yeah, ou al jwe Kanada, respè pou ou pitit gason m sa m renmen l anpil. And Big Fa, manman w pa leve, manman w se zanmi m. M ka di m leve w paske mwen te nan lari kòm gwo vagabon, se pitit mwen, nèg pa t gen dwa ba w zoklo, tout lekòl ou epòk ou lekòl kolèj bèt, menm jan tonton te konn pwoteje m wi lè m timoun m te konn ap vin jwe foutbòl ou baskèt dèyè jimnazyòm nèg pa t ka ban m presyon a wi lè m, an palan de tonton misye avèk manman l tou, manman l se yon aksyonè fini ou bay Fantom kou l ap voye wòch l ap voye boutèy depi Fantom nan goumen l nan goumen tou. Manman Big Fa. Respè. Big Fa e pitit gason m. Kounye a la Jean Robenson di, èske nèg yo, èske nèg yo prè pou yo kontinye mouvman Barikad Rock Fam te kòmanse a, ki pa t gentan atenn objektif li ki se entènasyonalize mouvman rap ayisyen an, yo menm pandan yo la, y ap kontinye avanse avè l, pandan y ap mete de konsè a tèt ansanm avèk nèg ki te kòmanse avèk ap fè rap Ayiti yo, ki gen non yo, pou yo ba la mouvman an, pou yo fè l rive kot nan zòrèy ameriken la. La, oke, m dakò l. Ou konprann sa m di w la? La m dakò l. But mwen, an konklizyon, mwen menm Franco, kòm lè ap mache, m p ap kenbe w twòp. Mwen menm, m vin isi, nèg yo toujou ban m love, m toujou bay nèg yo love still. M toujou bay nèg yo bon love, bon respè. Mwen, m pa, ou konnen m pa nan ipokrizi, m pa nan trèt. Kisa game ye? Kisa mouvman ye? M pa konn ap al jwe yon kote avè w Franco. W ap jwe m leve kanpe m asi, m kanpe kòm fanatik m ap asiste w, m bat bravo pou ou. Ah monchè, oh, ah monchè, wi. Lè m fin jwe, lè m fin jwe, ou fè menm bagay la. So, se yon mouvman n ap fè. M pa nan, m gen pwoblèm a nèg yo, nou di rap state. Si se yon mouvman n ap fè, sa pa gen dwa ap goumen pou se li k 10, epi m tande sa, jodi a Big Fa choute sou Topson, Topson choute sou Master Brain, Master Brain reponn, entèl reponn. Kote mouvman sa ye la mesye? Bon nou gaye epi n gen mouvman? E sa vle di se tout rezon sa yo ki fè ou menm ou poko janm ka aksepte mouvman non rap state. Li pa mouvman. Li pa mouvman. M gen pa gen pwoblèm a non. Si se pou jewografikman palan jan Cleon li di a ok. Men, mesye, si jan Big Fa di se yon mouvman li ye a, si n ap fè mouvman, piga m leve demen m tande, tankou m tande Big Fa sot di, e bagay, e Dòm nan se yon mizik ki pral fè sou li, e Konsekans. Big Fa, Konsekans pa gen ankenn rapò pou l fè mizik sou. Konsekans pa gen anyen a pwouve. Konsekans fè tout sa pou l te fè nan rap ann Ayiti. Se rap ki mennen Konsekans la. Se M dakò, m dakò. Paske lè Big Fa di, depi w wè misye pale de li, li pral sòti yon mizik. M pa panse Big Fa panse l pi popilè ke Konsekans. M pa panse l panse sa. Non, e pa kesyon de popilè m ap pale ni de bagay rap. Gon, m ap pale de yon kesyon de respè ki pa gen. Non, men ni nan popilarite, ni nan respè. M panse Konsekans ki pa gen. Fè yon pakèt travay ke Big Fa poko fè. Lè m di w respè ki pa gen an, se tankou Big Fa e pa di m di w pou yon nèg non, men fòk ou respekte yon nèg ki gwo, ki fè yon travay deja. Because si pat gen Barikad, pat gen Rockfam, Mistik, lòt nèg, mesye, m konprann n ap pale de, Big Fa te pale de Kazim, de bagay, wi nèg sa yo t ap fè rap, men a je Barikad ak Rockfam vin fè tout kouch, tout moun, tout sosyete rap sou bouch yo de nos jours, nèg konpa ap bezwen rapè vin featuring avè yo, nèg lòt tandans ap bezwen rapè vin featuring avè yo, se Barikad Rockfam ki fè l. Bon bagay man. So Fantom nou e nou bezwen tag e Topson avèk e Biggie Style ansanm avèk e Master Brain. So nou poko jwenn nèg yo. Mwen Master Brain tap eseye rele m nan apèl. M panse si gon mesaj ke nèg a pase l. Epi mwen menm la mwen map rele w ankò frè m. Ebyen pa. M pa konn kiyès ki pase deja, byen ke ou te anba live lan gen kèk moun ou petèt te wè. Fantom la pou li pote jijman pa rapò avèk eksperyans li. Robenson Philogène pale, Big Fa patat la pale, e Withem pale, Black PJ pale, gen anpil lòt, gen anpil lòt rapè. E m ap salye w, ou tande m byen? M ap salye w. M tande w trè byen la. Ok. E m ap salye tout nèg ki anba live la, spesyalman e Fantom papa rap la. Ok. Misye se yon nèg m konsidere kòm yon gran frè, paske lè m te bezwen monte, Fantom se youn nan nèg m te fè apèl avè l sou yon featuring. Business wise, misye te reponn san ezite, li reponn li di piti 4 è aprè midi vin dèyè m, epi nou pral fè mizik ok. E Fantom se yon nèg m gen anpil respè pou li. M ap big up e Big Nate ki anba live la tou, ay gang mwen, kolòn mwen, frè m, gwo bout rapè tou. M ap big up e MIG, yon pakèt. Men gen karaktè m renmen nan Big Fa, jan misye pale, l kanpe dèyè rap state la, m renmen sa, misye kanpe an gason. But gen bagay m poko fin dakò. Big Fa son gwo rapè tou, m bay misye anpil respè. E bon, Big Fa di an 2013 li vin avèk non rap state la, ok. Nou pa pral di non, nou pa pral di wi. An 2012. Non, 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 fò m di w yon bagay. Pa gen, pa gen nou pap di wi, pap di non an. Se si l vin avè l. Ke w konsyan ke wi misye Non, bon, mwen menm m ap. Si se pa li k vin avè l, w ap just di misye se pa li k vin avè l. E ki opinyon w pa rapò ou menm ou se yon nèg k ap fè rap nan state, but ban mwen opinyon pa w sou dosye rap state la. Monchè, avan tou ou konnen inisyativ la jan m te di w li a, e m ba w anpil respè pou li. Men selon mwen menm m panse se non an ki tout pwoblèm nan. E pèsonèlman, pèsonèlman m apresye dyasporap la. Poukisa? Paske otomatikman yon moun ki te Ayiti, depi w gen yon mwa nan peyi etranje a, yo gentan konsevwa w kòm yon dyaspora. Nenpòt kote w ye, ou ka Chili, ou ka Brezil, ou ka Etazini, ou ka Meksik, yo gentan rele w dyaspora. So, nòmalman, dyasporap la t ap idantifye Ayisyen ki pa Ayiti men k ap fè rap. Bon bagay. Pa kont, pa kont, rap state la nòmalman vle di rap ameriken. Pou mwen menm, sa e selon mwen m ap pale jan m te di w la. Wi, sa se opinyon w n ap tande. Yeah, paske Sa k pase se ke si ou pral diferansye sa nan lide ke li pa rap kreyòl, li se rap state just paske w ap viv Ozetazini, pa vre? Ann di, ann di kounye a yon nèg ta Chili. M ap pran egzanp sou yon jèn talan ki Chili ki rele Bisoufa. Misye bon anpil, anpil nan nou konn misye. Ann di misye ta eklate la boum. Pa kont l ap viv Chili epi l ap chante an kreyòl. Èske n ap rele rap sa rap Chili oubyen n ap rele l rap kreyòl? Paske Bisoufa li menm l ap viv Chili. Yeah. Men l t ap pi fasil pou n ta rele l Dyaspora. Paske Bisoufa se yon dyaspora ki se Ayisyen men k ap viv Chili. K ap viv Chili. Dyaspora, dyaspora la t ap fè sans anpil. Ann di yon jèn ta Ajantin la oubyen Meksik paske nou pa konnen yo, yo pa gen exposure, nou pa konnen yo. Men ann di yon jèn ta. Men gen dwa chaje talan. Chaje talan. Ann di yon jèn ta Meksik la epi l annik ekspoze boom, li pèse makèt la atravè entènèt oubyen pou yon rezon a yon lòt. Èske n ap rele rap sa rap Meksik oubyen n ap rele l rap kreyòl? Paske jèn ki Meksik la ap fè rap kreyòl. Wi, m dakò jiskaprezan. Ok. Donk, m panse jan Big Fa te fè yon entèvansyon ki di se yon mouvman ke nèg yo ap eseye mete an plas pou welcome yon moun ki ta sot Ayiti epi ki ta vin ap kontinye rap la nan state la kòmsi li rive l tou jwenn disponiblite studio, li jwenn yon seri de bagay ki ta ka difisil pou li pa rapò avèk aparisyon li fèk fè Ozetazini e Rap mouvman se yon mouvman ki ka fasilite l des tools pou l fè pou l kontinye karyè l. La m dakò sou pwen sa. Men si se yon fak, si se yon fak ki pral diferansye rap kreyòl avèk avèk rap state, pou mwen, selon mwen menm, m pa wè l make sense paske se menm beat yo, lè w ale nan trap se menm vibe yo, ou konprann? So, m poko konprann ni jiskaske yon nèg ki konsène ta fè yon live oubyen ta vin anba live la ki eksplike des fact ki pa gen rapò avèk paske wap viv Etazini, kòmsi si yon nèg vini avèk lòt diferans ki di poutèt beat sa fèt diferan oubyen poutèt stil sa fèt diferan, lè wap fè sa ou se rap state, lè wap fè sa ou se rap kreyòl, e pou diferansye w konvenkan pou ni mwen menm, ni moun kap swiv la, lè sa map dakò. Men si w pral di m paske map viv la, nèg kap viv Chili a brother, sak pase? Nèg kap viv Brezil la brother, sak pase? Ou wè sa m di w? So, e se opinyon pa m menn.